Byen souvan w ap chèche yon baz byen rilaks ki pa pè pale sou nenpòt ki sijè. Enben kounya gen Ti Chèz Ba de podcast pou koute sou telefòn ou a nenpòt ki lè. S on ti gwoup jèn zanmi fi, misyon pa yo se pou dekri reyalite ti jèn ann Ayiti. Èske n pare pou n akeyi Miss Soy, Bambi, Nanous, Rocky and Miss B? Mete w alèz pou koute koz medam yo pral pran sa sou Ti Chèz Ba. Pral pou sa sou Ti Chèz Ba. Pral pou sa sou Ti Chèz Ba. Pral pou sa sou Ti Chèz Ba. Medam yo, pral pou sa sou Ti Chèz Ba. Bonsoir tout le monde, byenvini nan yon lòt epizòd Ti Chèz Ba the Podcast. Jodi an, nou pral pale de vodou. Avèk nou nan studio a, genyen tout lèzabèy, mwen Svi. Epi nou gen avèk nou Sofia. Sofia est une mambo. C'est ça? Oui. Oui. Bonjour Sofia, bienvenue. Bonjour. Hello, hello. Hello, hello. Morning, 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 morning. Wow, ok, d'accord. Je m'excuse en avance pour mes amies, elles sont comme ça tout le temps. Ok, pa gen pwoblèm. Il a ça. Ok, vodou, wow. E m santi se yon gwo kokennchenn sijè ke n ap takle la. M santi inèdtan an p ap ase. E li santi ke m pa inisye. Oui, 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 c'est ça. On doit dire aussi que la saison dernière, on avait fait une émission sur, enfin, on avait brossé un petit peu la religion. Nou pa t akse sou yon relijyon an patikilye, men nou te pale du christianisme, au fait. E nou te vle on ti jan touche yon lòt aspè de yon lòt aspè de, enfin, religion, parce que on peut dire que le vaudou est une religion, pa vre? Non, oui. Mwen menm ki vodouyizan, anpil lòt moun ki nan vodou, yo pa, nou pa konsidere vodou tankou yon relijyon. Se vre ke nou gen lespri ke nou onore, nou gen de zansèt, ke nou gen seremoni ke nou fè pou yo. Men lè ou pran fran ginen nan rasin nou, lè n ap pale de vodou, nou di ke se yon mòd de vi ke li ye. Nou pa di ke se yon relijyon. Ok. All right. Un mode de vie. Je suis d'accord. Ok, kisa ou panse ki diferansye l de yon relijyon? Ok, yon relijyon li gen dògm. Gen tout yon bagay pou swiv. Pa egzanp, an nou pran katolik, lè w al nan legliz, yon mès aksyon de gras, nenpòt pè ka rantre nan nenpòt legliz, li chante yon mès aksyon de gras. Se menm pwosesis la. Ok? On vodouyizan pa kab annik ale nan lòt lakou pou l selebre yon seremoni freda oubyen dantò. Paske menm lè seremoni yo, yo gen des points de ressemblance, men tout bagay lan pral depann de devosyon moun nan. La dévotion est personnelle. Jan mwen menm m ap mennen seremoni freda m, on lòt inisye li menm nan, wi se ka menm manje diri blan, pwason, etsetera, men non pwen angajman m, li gen dwa gen yon lòt angajman. Ce qui fait que chak eli sou bitasyon yo, yo gen yon orijinalite ke yo pote lakay yo, e yo gen yon angajman ke yo pran, yo gen yon devosyon ke y ap fè, ou pa kab annik parèt sou bitasyon an konsa. Ah. Wè, m pa t konn sa, pa egzanp. Mwen menm, mwen te panse ke se te nenpòt, menm jan avèk nenpòt relijyon, sa vle di ou antre nan nenpòt legliz ou chita. Sa vle di mwen menm ki ta di an di ke m s on kwayan vodouyizan, m pa ka nèk rive nan nenpòt lakou, m chita, m swiv nenpòt kèl seremoni. Bon, si w anvi al nan seremoni vodou e ke se mèt bitasyon an ki envite w, ou ka ale. Men pa mezi de prekosyon, yo toujou di moun pa ale sou bitasyon ke w pa konnen. Paske pa bliye ke gen anpil konfizyon nan vodou an. Gen moun yo di w ke y ap fè seremoni vodou, men se pa seremoni vodou ke y ap fè vre. E ou menm tou, ou gen dwa gen de lwa k ap mache avè w, w al sou yon bitasyon kote ke moun yo pa respekte prensip ginen epi yo fè w mechanste. Donk, si se pa yon mèt bitasyon ki envite w, ou pa ka annik deside, bloup, ou pote boure nan yon seremoni. Ok. Kisa k te fè ou te idantifye w a mòd de vi sa a? Granmè m, se te yon manbo. Granmè m, mwen pa, mwen leve m pa gen chans jwenn li, men se de eksperyans ekstraòdinè e lè w ap pale de vodou, w ap di ke se yon mòd de vi li ye, se paske w viv li nan nanm ou. Lè w se yon eli, se yon apèl li ye. E apèl lan kòmanse le pli souvan avèk anpil manifestasyon k ap fèt nan lavi pa w. Pa egzanp, mwen menm, m te toujou gen yon pakèt pòt k ap ouvè pou mwen. Tout moun gen dwa rive la, bagay lan bloke pou tout moun, epi depi m parèt, li ouvè men lajè. Tout moun toujou ap di ke m gen chans, m gen chans, m gen chans. Men se te yon seri de kòtèj ki t ap mache avè m ki te fè sa. Manman m pa t janm te vle ke m sèvi vodou, paske manman m se yon manm zele karismatik. M te konn li nan mès Sentàn chak dimanch. M te oblije al legliz kay mè a chak dimanch. Donk, pa t gen bagay konsa menm, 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 menm pou mwen. Manman m te toujou sere m ke granmè m te manbo. Poukisa? Paske bitasyon nou, kote nou soti ke yo sèvi lwa Petwo. Lwa Petwo se de lwa ki pa menm jan avèk lwa Rada. Lwa Petwo an li menm, li bokou pli sevè. Pa egzanp, granmè m, lè l rate yon seremoni, bouch matant mwen te gen dwa vin anfle, pitit granmè m. Tout anndan bouch li vin ble. Epi otomatikman granmè m pran chemen Leyogàn pou li, timoun nan kòmanse manje depi nan wout. Manman m te di bagay sa se yon esklavaj li ye, li pa vle l pou pitit li. Men lwa Bosou danse sou mwen. On lè anndan kay. San se pa t seremoni, san se pa t anyen. Epi apati de la, manman m vin rann li kont, fòk li fè m konekte avèk rasin mwen. Epi te vin gen yon bann lòt bagay tou ki te antre an liy de kont, tip pèsekisyon pèsonèl, ki te mande ke fòk m al retounen nan sous mwen. Tu avais quel âge à peu près? Oh! 22, 23 ans. Ok, so, kòm on jèn. M te gentan on pwofesyonèl ki t ap travay. Wi, men on jèn, ou gen zanmi, ou gen sè, ou gen, kòman ou te viv sa? Èske ou te aksepte l plènman, m konnen, oubyen. Ou pa t pè? Wi, èske y avait la peur? Il y a des fois un gêne aussi, ou pa vle di zanmi w ke w ap fè vodou. Nan kòmansman, m panse sa k te pi difisil, se pa t avèk zanmi fi m yo, men se te avèk ti mennaj m te konn gen alepòk yo, paske di yon jenn ti gason ke ou nan vodou, otomatikman se yon dyab ou tounen. Donk li te trè difisil. Men zanmi, m panse ke omwen mwen fè 2 zan, pa fè silans totalman sou sa non, men pa twò ekspoze l. M pa t konn kache ke m pral nan seremoni, paske fòk m te pase yon etap kote ke y ap inisye m, etsetera, pou m al aprann travay, bagay sa yo, e fè pelerinaj, pa egzanp, yo voye m mande devan legliz tankou pòv. Men poukisa? Paske mwen te nan, medam yo gen yon pwoblèm anndan, wi. Mwen mande tankou pòv. E, wi, poukisa? Paske, jisteman, lè yon timoun sot kay mè, nou konn kòman yo fè edikasyon. Ou trè zuzu. Ekstrèmeman. So yo t ap break you down. Mwen rive nan yon seremoni kote ke gen yon gato k ap separe, m ap gade tout rousi yo, paske mwen menm mwen panse ke yo pral vin avèk kouto, fouchèt, gato pral koupe nan ti asyèt katon, epi lè m gade m wè tout rousi, se annik foure men, met nan bouch, epi mwen fè ik! Epi, kon moun ki di sa w gen, m di m p ap goute nan gato sa. Non sèlman yo fè m manje mwatye gato a, men anplis, sou konbyen semèn, pelerinaj yo voye m al fè an, se te yon pelerinaj devan legliz, poukisa? Pou m kapab gen degre dimilite pou m genyen an e kapab mete tout moun nan menm dimansyon nan lavi. Sa vle di, resevwa tout moun menm jan, pa ba yo enpòtans ke, paske ou konn rive devan yon moun epi li tèlman gen tit, li tèlman, ou menm k ap sèvi l lan, ou gen yon lòt malere k vin kote w, epi ou di ok, ban m al la pito paske, moun sa, non. Nan vodou pa gen sa. Lè w gen yon ti chèz ba, yo di w, li fè mezi bouda tout moun. Bon, se konsa pawòl lan di. Donk, tout moun ki pase sou li, tout moun chita menm jan, yo nan menm nivo, yo nan menm dimansyon. Pa gen youn ki pi wo ke lòt. Donk, pou te fè ekilib sa a, e pou te konnen ke fò w ba malere a menm tretman avèk gran nèg lan lè l vin kote w, fòk. Kòman eksperyans sa te ye pou ou? Nou p ap pale de li. Nou p ap pale de li, men ann di gen de bagay ki egziste. Pa egzanp, ou ka di lamizè, lamizè se yon mo. Ann di mwen menm si w di lamizè devan m, m ap gen sansasyon ke m ka touche l. Paske m viv li. Ou konn sa l ye, ou viv li. M viv li. Epi, apre sa, rès sa k pase devan legliz lan, li ret devan legliz lan. Li ret devan legliz lan. This is crazy. Ok, kounye a, èske pwosesis inisyasyon an, li pa menm pou tout moun? Non, li pa menm pou tout moun. Sa depan de nivo dimansyon. Paske yo reklame moun pou plizyè bagay. M gen dwa vin la, li menm li son reklame, Men se yon reklame ki la pou jis fè sèvis. Pa egzanp, nan lakou ginen, nan seremoni, li la pou l ede, li la pou l resevwa moun. Gen yon lòt moun ki la, gen badjigan, gen ousi ki la pou danse. Se yon anchènman li ye. Se tout, gen sa ki la pou manbo, gen, chak moun la pou yon bagay diferan. Donk, pwosesis lan pou tout moun, li pa menm. Ok. Non, men atann, donk, depi nan reklamasyon an, tou di kisa w sipoze ye. Ban m di w, granmè m pa t la nan bitasyon an ankò. M pa t ko fèt. Bitasyon an rete san larèn jiskaske m vin fèt e ke m gen 22, 23 zan. Yo toujou fè seremoni sou li, men pa janm gen yon moun an chèf. Se tout ansyen yo ki, paske se pa yo k ap chwazi kiyès ki pral. Poutan gen manbo ladan yo, gen ougan. Men yo pa ka deside pou lakou an apa jis fè seremoni, paske eli an, se lwa yo ki chwazi l. Tu es élu? Wi, e se youn nan rezon ki fè lè m rive, se te premye bagay ki te atire atansyon m, paske lè m parèt a manman m, epi li gen yon gran kouzen l ki di l, ou mize pou vin avè l. E k pa t gen okenn ide ke m t ap vini. So yo tout te konnen? Vwala. E lè konsa, pa gen diskisyon ki pou fèt, pa gen kesyon de se mwen ki vle, se poukisa yo fè l konsa? Paske plis ou vle pou manbo oubyen pou ougan sou yon bitasyon, se plis yo p ap ba ou l. Poukisa? Paske se menm jan ou konn tande y ap pale w de ougan, yo di w li ougan. Li pran tout ousi yo, li fè yon pakèt pitit avè yo. Epi ou wè bagay lan rete tankou se yon defo ougan. Men non, se yon endisiplin, se yon abi de yon moun ki pwofite de yon bann moun ke l responsab. Se menm jan an. Lè w se yon manbo, gen yon pakèt bagay ke w ka fè sou bitasyon an. Paske se pou sa lè w rive la, se larèn yo rele w. Ou gen anpil anpriz sou vi moun yo, ou gen anpil, nou ka di, pouvwa. Paske se pa ou mesaj lan pase. Si w pa gen yon degre donètete, ou ka rakonte moun nan sa l vle, sa w vle, pou w itilize l ou menm nan fason pa w. Donk, se konsa. Yo pa chwazi moun ki vle, se yo ki ba w kiyès pou l ye. Ki diferans ki gen kounye a ant yon manbo avèk yon ougan? Ok, yon manbo se yon pretrès, yon ougan se yon prèt, se ekivalan maskilen feminen. Se menm yo ye. Se menm travay ke yo fè, yo nan menm nivo, chak moun sou bitasyon pa yo renye jan yo. So le vodou n'est pas sexiste? Non. Èske kòmsi ça veut dire, ça ne veut pas dire la manbo est la femme du ougan nécessairement? Non! De bagay diferan. Ok. Gen ougan ki gen madanm yo ki manbo, gen manbo ki gen mari yo ki ougan, byen ke sa se pa yon bagay ki rive fasil, paske pafwa yo tèlman se de fòs, yo pa ka al ansanm, li pa fasil pou jwenn ougan avèk manbo ki marye. Ou plis ka jwenn manbo marye avèk yon sèvitè, yon senp vodouyizan, ou jwenn ougan marye avèk yon ousi, ke w jwenn ke yon ougan avèk yon manbo. Paske yo chak, se kòmsi se yon anperè avèk yon enperatris nan wayòm pa yo. Nan wayòm diferan. Donk, vwala, koabitasyon an li trè difisil. Ok. Trè, trè difisil. Ok. Kesyon pa m nan, se èske w ka, èske fò gen yon chandèl ki limen pou ka wè moun k ap reklame, kèlkeswa moun li ye nan sal la? Èske m pa konprann sa m di a non plis? Ou konprann sa w di a. Si ou vle konnen si. Si y ap. Mwen konprann ki sa li di a. Yo ap rele w, èske li ka wè l konsa? Wi. Fòk li gen yon chandèl pou l wè. Vwala. Non. Di m wi. M pa bezwen limen yon chandèl pou sa. M ka parèt la, pami nou tout, mwen wè kiyès ki genyen afinite vodou an, etsetera. Men limyè ap danse wi. Oubyen, selon lwa ki mache, paske gen de moun ki tèlman gen de lwa ki konekte avè yo, ke lwa a pratikman toujou dèyè tèt yo. Ok, ban m poze yon lòt. Se menm jan lè mwen di ke mwen avèk Kadjabosou, w ap wè ke si m ap salye gad mwen, m ap toujou gen tandans fè sa. Se paske m konnen se pwoteksyon m ki la. Waw! Kadjabosou se yon gad. Nan mistik, nan vodou, gen gad, gen moun ki gen gad, gad lan se yon lwa ki gen fòs, se tankou se yon sòlda li ye. Li menm li la pou pwoteksyon. Tankou katolik yo di w gen anj gadyen, non? Wi, yon bagay konsa. Ok. Kounye a, lòt kesyon an vrèman bizar paske, brèf. Yo di m ke si ke ou reve w ap fè yon ak seksyèl nan dòmi, ke se avèk, ke se avèk On lwa, on lwa ke w ap fè bagay, se pa kòmsi. Se pa yon senp rèv? Wi. Depandaman de moun nan. Ou gen dwa fè on rèv sou on moun ke w konn wè chak jou, men se on moun ki atire w, ke w deja ap fantasme sou li. Donk, ou fè rèv lan. Konn fè de rèv biza, wi. Men konsa tou, wi. A nenpòt ki sèks tou, wi, se biza. Non, wi, non. Pou ou, petèt li posib. Non, li pa. Bon m byen. Men seryezman, se pou sa m mande w èske se sa w li ye a. Paske toi, tu as quelque chose pour te calmer. Oh, mais quel rapport avec moi? Non. Laisse-moi te dire, Bambi la, ça fait des tatous vert, vert sur elle. Non, attends, il y a une explication pour. Dans ta tête. Ça, c'est ton explication à toi. Clair. Mais. Non, m ap chèche konprann. Non, écoute, moi même, je ne suis pas, m pa yon moun ki trè kwayan nan nenpòt sa l ye. M jije ke m pa ka mete yon relijyon oubyen yon mòd de vi kòm pou dirije lavi m, mwen plis wè l kòm, je sais c'est quoi, je fais la distinction entre le bien et le mal, ce qui est juste, ce qui est injuste, epi m ale sou li. If I'm doing right, I'm doing right. If I'm doing wrong, I'm doing wrong. Men m pa ka. Men kisa k fè se yon èzili ou wè ki fè sans pou mete sou li? Paske, bon, voilà, ça m'attire, mais ça m'attire parce que pour moi, je pense que Vous êtes des lesbiennes ensemble. C'est ça. Se pa vre, j'aime les vèvè, les vèvè m'attirent, c'est vrai. Men mwen menm toujou di se, dans ma tête en tout cas, c'est plus culturel que Oui, mystique. Que Sauf que les vèvè n'ont rien à voir avec une simple histoire de culture. Probablement pas, probablement pas. Men an menm tan tou, nan tèt mwen tou, si je devais choisir, attends, si je devais choisir une religion, je serais plus vite vaudouisante que toute autre chose. Paske m twouve ke li pi, nan tèt mwen ankò, li pi reyalis pou sou tè Ayiti a ke se vodou m pratike ke nenpòt ki lòt bagay. Dans ma tête. Mais je vais pas le faire parce que. Mais les vèvè ne sont pas culturels. Ok, comme dans ma famille. D'accord. Finalement, chérie, j'ai l'impression que toi, c'est d'une consultation que tu as besoin. Non, non, non. Oui, oui, oui. C'est parce qu'il y a ça dans ma famille. Mon grand-père. Oui, il y a dans ta famille. Je ne sais pas qui est-ce qu'il y a. Seulement que mon grand-père, he practiced. Voodoo. Uh-huh. But ma grand-mère était toujours Dédé legliz. Ouais, sa se. Donk, kounye yo vin fè l tankou nan fanmi m, se tankou yon bagay ki mal. Ou konprann? Bon, Il y a même pas de question, je ne sais même pas ce que je vais demander. Bon, Non, men ou konnen kisa ki genyen, se, m pa ka di ke se danje an, men se, ann di absans d'information sa ki souvan pi devan vin pwovoke deklik didantite a lakay yon moun ki leve konsa nan mitan moun, youn nan legliz, lòt lan nan vodou, sa montre ke se yon bagay ki bon, lòt lan yo di ke se yon bagay ki mal, sof ke lwa yo se de bagay ansestral ke yo ye. Yon moun k ap sèvi, yo ka chwazi apre nenpòt pitit li, nenpòt pitit pitit li, pou yo poze sou li. Donk, ou ka bouke jete, yo ka bouke di w ke se yon bagay ki mal li ye, epi ou ka bouke lannuit, somèy ou boulvèse. Lavi ou tèt anba, e si se yon metrès ki dèyè w menm, kanta pou koze gason an, se pa pale, w ap renmen, w ap kite, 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 epi w pa janm konn sa k ap pase w. Paske le plus souvent, se konsa. Non men regarde, maintenant si ou ann di ke fanm ou te sèvi, ou reklame men ou pa vle. Pèsonèlman ou pa vle. Ok. Qu'est-ce qui t'arrive? Le plus souvent, yo pouse w nan limit ou nan lavi pou w oblije aksepte. Men, si w pa vle, gen dwa gon jan pou di w pa vle a. Pa egzanp, ou moun ki chita ki di, m p ap janm sèvi vodou. Tout sa ki mistik, se pa pou granmesi. Se yon bagay ki depase konpreyansyon nou tout. Men mwen ki nan mistik chak jou, chak jou m fè yon nouvèl dekouvèt. Chak jou m fè yon eksperyans. Ou pa ka kategorik nan yon bagay ki gen rapò avèk mistik. Paske ou gen dwa di ou p ap janm sèvi, Epi ou nan kanaval, w ap bwè, ou pa gen anyen pou wè a sa, epi on cha pase, ou pran lwa, yo fè w mechanste, djaz la fin pase, ou ret ap bat kou poul toujou. Yo rele sa sèp nan vodou. Sèp la se on pinisyon ke li ye. E souvan, se moun ki di pawòl ki twòp ki pran l. Li pi bon, lè konsa, pou kite lavi mennen w e di ke gen twòp enkonpreyansyon, ou pa wè ou menm k ap kouri sèvi l, ke annik di de manyè kategorik ke ou p ap janm sèvi l. Èske tout Ayisyen gen yon lwa ki mache avèk yo? M ka di tout Ayisyen se vodouyizan, menm lè yo nan kèlkeswa legliz ke li ye an. Kounye a la, si n ap pale de lwa, nan fanmi, tout moun gen yon kòtèj. Men sa ka rive li prezan lakay yon moun plis ke yon lòt. E souvan sa konn menm fè jalouzi. Paske lwa yo, yo chwazi kiyès y ap kouvri plis ke lòt. Sa pa vle di ke tout moun se pa menm yo ye, ke tout moun pa egal, men pafwa yo gen yon moun ke yo an amoni avèk li plis. Se konsa. Ouy. Raquel est bouleversée, oui. Je comprends. Tu parais bouleversée, ma belle. Ok, maintenant, en termes de, èske se kankou ou santi w, oubyen èske se konsa w ye, tankou yon moun ki gen yon twazyèm sans oubyen yon twazyèm èy? Èske ou pi pèseptib ke le commun du mortel? Kòmsi c'est quoi, ça fait quoi que d'être une manbo? Est-ce que tu es comme superhumaine? Est-ce que tu as des pouvoirs magiques? Dans les nuages. W ap flote toutan? Ou flote toutan. Ou flote toutan. Pye w atè, pye w anlè. Ou santi pafwa ke ou kouche, ou gen yon dimansyon an plis. Èske ou sou kabann? Èske ou anlè? Non, men se pa wè imaj ke m ap di w lan kòmsi mwen sou kabann vre, men se pou m eksplike w sansasyon. Kòmsi w ap plane. Vwala, w ap plane an pèmanans. Paske ou gen dwa vin la avèk kè kontan pou bay blag avèk tout moun. Epi blap, ou tonbe sou yon moun, epi w gade l. Epi w gen yon vizyon ki pa yon bon bagay pou moun nan. Mais tu ne peux rien dire. Ou pa kapab, paske ou pa gen dwa pou entewonp le destin. Cours de la vie. Voilà. Eh mais pourquoi tu as les visions alors si c'est pas pour aider la personne? Mais regarde, parlant de ça, C'est pas tout le monde. Quand il faut donner le message, ou tu sais quand donner. Men gen de moun, ou pa kab ba yo l. Paske lè w bay li an, pafwa tu précipites les événements, oubyen ou reveye yon tourbillon de sentiment lakay moun nan, oubyen tou, ke moun nan te gen parcours li ke w deside entewonp, ki ka tonbe sou ou, paske a ta dimansyon, ou konnen sa pou entewonp ak sa pou pa entewonp. Wow. C'est beaucoup de responsabilité, ça, dans ta vie de tous les jours. Bon, chérie. C'est un choix. C'est un choix. Parlant de vision. M finalman abitye a fonksyone konsa. E pou tèt mwen, ou konnen kòman mwen pran, je prends ça pour un privilège. Poukisa? Paske m di tèt mwen ke si mwen pral la, mwen santi anndan m di m pa ale, m pa prale, se yon privilèj li ye. M pa genyen pou mwen santi l tankou yon pwa, paske tout sa ki ba w chans gon enfòmasyon anvan, se yon pwen anplis li ye pou ou. Mais pourquoi je ne peux pas dire que ça c'est une intuition? Paske sa konn rive w, sa pa konn rive w, ou santi yon bagay epi ou pa ale epi yon bagay ki rive. M ta la, se yon entuisyon. Men gon jan. Pou di w pa prale, nan, lide w pa di w ale. De manière catégorique. E lè m ap di w li an, tout anndan w ap bouyi, hein. Sa, se yon mesaj. E pafwa ou gen sansasyon ke ou menm ankò ap pale avèk tèt ou, hein. Parlant de vi, n ap kite m di grenn vizyon m nan, wi. Ta vision, mon cœur. Yo di m ke se yon don ke l ye. Ke se pa, paske m wè klè. Kòman m ka eksplike w ke m wè klè, se ke si m dòmi, m reve yon bagay. Wi, li vin reyalite. Li fèt. Èske pafwa ou gen sansasyon de deja vu, kòmsi w ap viv yon bagay pou w di, ok, oh wi, m wè sa deja. Oh, toutan. Ça, c'est mon quotidien. Ah bon? Men se kòmsi se pitit granpè m yo ki konsa menm, yo di m ke se yon don ke yo pase ban nou. Nan vodou, men ki diferans pou nou fè? Gen moun ki renmen vodou, ki tout vi yo ta renmen sèvi vodou, E lè sa, y al sou yon bitasyon kote ke vodou an ka transmèt, e èske m ka di sa, branch lan ka transmèt selon sa yo bay. Pa egzanp, lè w al nan kan Asongwe, gen moun, yo pran ason pa eritaj. Papa moun nan te konn sèvi avèk ason, li pase l li. Yon ti bagay ki sekou kòmsa, ki ale tchatcha otou, ki ale boul madyòk otou de sa. Ok, li pran l pa eritaj. Men konsa tou ka gen yon lòt moun ki renmen rit lan epi ki deside ke l pral kouche sou pwen pou li. Li menm li gen yon kòb ke l ap peye e se mèt bitasyon an k ap transmèt li lwa, etsetera. Sa a se yon branch nan vodou an. Gen yon lòt branch ki se branch ke m sèvi an, mwen menm mwen se yon manbo makout. M pa sèvi avèk ason, men avèk tchatcha. Sa se branch kote ke ki gen eli e eritye, moun ki jwenn li pa eritaj e ki grandi, ki devlope dè don. Gen moun se rèv, tèt yo klè. Tout sa yo wè, tout sa yo di w se sa. Gen lòt moun, yo menm, yo kòmanse, yo gen dè vizyon, etsetera, men yo batize pa le feu, yo fè chandèl. Gen lòt moun, paske vodou an, li itilize tout kat eleman yo. Gen lòt moun, se kat l ap bat. Tu vois, se l'air. Gen lòt moun, ou vin lakay li, se yon kivèt dlo l met atè. Epi nan kivèt dlo an, l ap di w, vwala, vwala, vwala. Sa yo se dè don ke yo ye. Depi w fèt nan yon fanmi mistik, a yon moman ou a yon lòt, yo ka manifeste lakay ou konsa. E lè sa a, ou pral konnen selon kote bitasyon w ye oubyen ansyen k ap gide w, èske se yon don pou jis sèvi vodou e bay li kòm sèvis ou, oubyen èske se yon don pou al pi wo avè l? Èske beny fè pati de mòd de vi sa? Pou ap pran beny tout tan? Atann mwa wi, avan w reponn Raquel, ki bò ou pase leson yo paske Raquel genlè byen. Non, non. Des questions. Ou ka pa bezwen. M anvi di l mo sa. Ou pa fòseman bezwen on leson. Ou ka bezwen on chita pale. On chita pale pa fòseman on leson. On chita pale, se on dyalòg. Se on echanj ki pèmèt ou dekouvri tèt ou plis. Li pa oblije on leson, li pa oblije gen balèn ki limen. Li ka on bagay tankou on gid. Ou ka bezwen on chita pale. Ou wè bezwen chita pale. Maintenant, je peux poser d'autres questions. Oui, chérie, ok, j'ai fini, pardon. Maintenant, je veux savoir, est-ce que tu vis de ça? Pwofesyonèlman, èske m fè ase lajan nan vodou an? Èske ou fè lajan? Èske ou fè lajan? Èske ou fè l pou... Depandamman de sa k ap fèt lan. M ede moun anpil nan vodou, men gen de travay byen espesifik, tankou moun ki di m ke yo bezwen beny, moun ki bezwen marye avèk lwa. Sa yo se de bagay ke wi m fè lajan ladan yo. Ou ka marye avèk lwa? Wi. Pour faire quoi? Comment? À quoi ça sert? Tu peux pas dire. Tu peux pas dire comment on se marie avec un lwa non plus? Non, je veux pas savoir comment, je veux savoir à quoi ça sert. Pour faire quoi? Chak moun ki gon lwa ki reklame l, ok. M ap chèche yon egzanp ki pi senp. Ok, mwen sèvi Bosou. Mwen sèvi tout lwa. Mwen sèvi tout 101 lwa nan Ginen. Ok. Li te panse te 101. 101, 101, bébé. Tu as les chiffres maintenant. Bagay fo pale. Men, mwen genyen lwa ke m gen afinite avèk yo plis, ki se lwa ke yo sèvi sou bitasyon grann mwen, ke yo fè anpil devosyon avè l. C'est la loi dure, toi. Mwen genyen Bosou. Mwen genyen, wi, li danse sou tout gwo fanm dòdinè. Mwen genyen Bosou, e mwen genyen Dantò, mwen genyen Freda, ke mwen fè on devosyon nan menm nivo a Dantò avè l, ki se on bagay ki pa fasil jwenn. Wi. E gen Azaka, ki se mèt bitasyon lakay, e ki se lwa mèt tèt mwen. Men, mwen gen yon lwa ke m marye avè l, ki se Dantò, ke m bay bag. Mwen gen yon lwa ke m marye avè l, ki se Ogou Badagri. Se sa k fè n ap wè ke la, li make Bada. Ke m bay bag. Konbyen mari ou gen, pitit? Anpil a yon pakèt. Ay, ay, ay! Ke m bay bag. Nivo amoni ke w gen avèk lwa a. Gen yon seri de pòt ke lwa a ap ouvè pou ou. Pa egzanp, ou gen dwa leve la, ou nan yon sitiyasyon trè difisil. Tankou, ok, m gen dwa leve la, m pa gen kòb nan bous mwen. Epi m di, bon, m pa gen kòb. Ouvè pòt yo jodi a. Li te mèt te on kontra k ap sot byen lwen k ap vin jwenn mwen, oubyen on moun ki te dwe m on lajan ke m te menm di l m ap fè l kado l ki deside di ke l p ap kenbe l ankò l ap ban mwen l, men ap gon moun k ap pot kòb la ban mwen kanmenm jou a. Se nivo amoni m avèk lespri an, m vin genyen yon fidelite nan devosyon m avè l, e li menm, jan l tache sou mwen tou, li gen menm bagay lan. Donk se yon lwa ke m bay bag, mwen gen jou pou li, mwen genyen lè pou m liminen pou li, e mwen gen yon pil bagay ke m pa ka fè, tankou jedi, m pa ka bwè alkòl, paske mwen menm se jou m chwazi pou mwen fè devosyon avèk Freda. Madi, w ap wè ke anpil fwa, mwen fimen anpil e mwen bwè diven wouj anpil le mardi. Le mercredi, w ap wè ke sa rive ke se tèt jòn sèlman m fimen. Se konsa mwen ye nan devosyon an. Une parenthèse, èske nou wè ke Stanley te di menm bagay lan, li ka leve, li pa gon goud, li fon pakèt pil lapriyè. That's true. Epi, Yo vini. Li jwenn yon bagay. Se konsa. Donk. Wow. Ki plis enfòmasyon ou ka ban mwen sou 101 nasyon yo? 101 nasyon yo, se 101 lwa. Bon, se pa 101 nasyon, mezanmi, mwen ap fè m repete bagay m pa di. Se 21 nanchon, yo di, pou 101 lwa. 21 nanchon an, se 21 rit. Ki pa tout nan tèt mwen, men lè n ap pale de rit, n ap pale de petwo, rada, kongo, ibo, yo varye de zòn, de yon zòn a yon lòt. Chak sosyete gen koulè yo ke yo itilize. E se sa, se 21 rit lan, nan 21 rit lan, chak rit yo, yo gen lwa, men sa konn rive ke gen lwa ki nan plizyè rit. Sof ke lè yo nan plizyè rit lan, yo sou dimansyon. Pa egzanp, Azaka nan rit rada. Rit rada, se yon rit nan 21 rit lan. Se 101 lwa k genyen, repati nan 21 rit lan. Azaka ladan l, sof ke rada se yon rit ki pi poze, se yon rit ki chèlbè, li bwòdè, li klasik. Se youn nan rezon k fè l gon zuzu tankou Freda ladan l. Li gen Danbala ladan l. Se yon rit ki yon ti jan frèt, ki plis prestijye, dayè se avè l yo fè seremoni inisiyasyon poutèt sa. Azaka ladan l, li gon mouchwa ble. Men w ap wè le pli souvan, lè Azaka vin nan rit petwo, ki se yon rit cho, li gen mouchwa wouj. Ok, men si yon moun 21, whatever, reklame l. 21 nanchon. Nanchon. Reklame l, epi li pa konnen oubyen li pa janm fè anyen pou sa, èske yo ka fè l fè bak? Fò rapwoche. Kòman fè? M pa konprann fè l fè bak. Kòman sa vle di? Bagay yo konn fin rive devan epi. Kite mwen di w, mwen asiste yon bagay ki rive Miami la. Se yon demwazèl ki genyen yon pwomès ke l te fè ogou. Li te mande yon bagay byen espesifik. Paske fò m di w pafwa, moun nan konn vle rive vit tou. Li konnen ke lwa a ka sèvi l. Li di ke l ap sèvi vodou. Men se pa vre, anndan kè l vre, pa janm vle sèvi vodou an. Men lwa a renmen l, lwa a konn kote l ap pran l pi devan. Li fè lwa a yon pwomès, li di lwa a li konsa ke l ap marye avè l si l fè l jwenn yon bagay. Efektivman, sa l te mande an, li jwenn li. Lè l vin kote m, mwen di l, kilè n ap fè seremoni bag lan? Li di m, bon, ou konnen kounye a la, m poko gen kòb ase pou sa, etsetera. Mwen di l, enben cheri, si w pa gen kòb, al pran balèn nan, di papa ogou, ou pa gen kòb, ba w yon ti tan. Ba w posibilite, ba w yon ti tan w ap kenbe pwomès ou. Men kote l di m li pa gen kòb lan, m gentan wè se yon pawòl li bay. Men menm m ap teste nivo senserite l, m voye l al kenbe balèn wouj lan. Madam nan fè zye l chèch l al kenbe balèn wouj lan. Li di ogou li pa gen kòb, li di tout bagay ke l genyen, epi 2 jou aprè, sa ke li te pi bezwen reyalize nan lavi l, ke l fin reyalize flap konsa, pa. Kounye a l tounen vin jwenn mwen, li di m, e ke wi m fè yon bagay ki pa bon wi, m di men kisa w fè choupit? E genlè bag la m pa bay lan, m di manti, ogou p ap janm fè sa si w pa gen kòb lan vre. Li di men, ou konnen, m te genyen l, men m te kite l, m di, ou te kite l? O wi, li te gen yon nèg ke l renmen anpil tou, nèg la kite l sou 2 jou. Epi mwen di l, ou te gen kòb lan? Li di m wi. Mwen di l, Li eksplike m ke nèg lan kite l. Mwen di kòb sa ou pa t vle fè maryaj lan. Se misye ou ta pral fè yon plezi avè l? Li ri. M di l, enben, al repran balèn ou, mande padon. Chwazi yon dat, n ap fè sa. Li repran balèn li, li mande padon. E efektivman vre, li achte tout bagay pou l achte, li fè seremoni l. Kounye a, bagay yo ap retounen an plas pou li. Men sa se li ki te chèche l. Se sa k fè yo di ke se de zangajman ke ou pa pran si w pa konnen vrèman. E l te vrèman konnen. Si w pa gen tout sa pou konnen. Ok, menm si yon moun pa rive sèvi tout, èske si li gen dantò avè l, li ka just achte yon imaj epi kèk bouji li enstale l? Devosyon kòmanse konsa. Devosyon se pa yon bagay ki konplike jan moun panse a. Non, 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 non. Se pa yon bagay ki konplike jan moun panse a. Pa egzanp, mwen kòmanse devosyon dantò m avèk yon vè dlo sou yon tab, epi de bouji ble. Apre sa, li vin gen lòt bagay ki ajoute. Èske y ap fè moun rich? Non. Bon, sa m pa konnen. Li varye de yon moun avèk yon lòt. M pa konnen. Mwen menm li pa fè m rich. Li pa fè w rich, men w alèz. Pa Lè n ap pale de alèz nan. Sa vle di w alèz ou byen nan po w, ou pa manke manje, ou pa, ou konprann? Non, ou p ap janm manke manje, non. Wi, sa vle di ke. Menm lè w pa gen yon goud nan pòch ou. Men sa m pa konprann, se lè w fin fè dans lan epi se menm moun ki la yo k manje manje a. Je ne comprends pas. Lè yo fè gwo bout manje, aprè sa yo separe vyann nan a moun ki, bon, lè yo fin bay lwa yo manje, yo depoze manje a. Lè w fè manje pou lwa, tout tan w poko retire manje lwa a, pèsonn moun pa ka manje. Pèsonn anndan an pa ka manje. Tout lè fwa gen moun ki di sa se radòt, y al manje l, swa yo fè vi yo y ap trennen, oubyen yo fou, oubyen si yo gen mizèrikòd, lwa gen dwa annik ba yo yon sèp sou plas, li fini ak sa. Manje w depoze pou lwa a, depandamman de ki lwa li ye, l sipoze al nan tè. Si se yon lwa dlo oubyen yon lwa nan rada, l sipoze al sou dlo apre sa. Pou freda, pou agwe, gen de bak ke w fè kado. Pou dantò, w ap fè yon manje, w ap mete l nan tè apre, menm jan avèk ogou. Men, mwen, m pa, gen pati, Èske yo gen manje espesifik ke yo? Wi. Gen pati byen defini nan manje, nan manje an ke pèsonn anndan an pa ka manje. Pa egzanp, si w touye yon kòk pou ogou, pèsonn pa ka manje fal la. Ou gen yon pati pou yo. Menm jan avèk freda, freda, pa freda non, dantò ki manje griyo, diri a pwa wouj, pikliz, bannann peze. Se de bagay byen defini. Dantò, cheri. Ayayay. Dantò se fran nou ra. Nou manje menm manje. Se diri nwa, pikliz, bannann peze, griyo, diven wouj epi sigarèt tèt blanch. Mezanmi, this is you. Bye bye. Se konsa, freda se pwason blan. Ok, mentnan, kesyon, chak konbyen tan pou ou fè seremoni, chak konbyen tan pou ou fè devosyon, kòman sa fonksyone dan la pratik? Ok, dan la pratik, m fè devosyon tout jou nan semèn nan, chak jou. Du lundi au dimanche. Lendi, mwen leve, m depoze kafe pou Gede, m simen kleren. W ap toujou wè ke le pli souvan si yon moun rann mwen vizit lendi, l ap wè ke nan laye a toujou genyen yon gode kafe ki depoze. Se sa ki devosyon an. Devosyon an pa fòseman se yon gwo seremoni kote ke tout moun danse, men se jan w onore lwa w pandan tout semèn nan. Madi, w ap wè ke balèn mwen limen, balèn ble m sou tab dantò m limen, w ap wè ke m ap fimen tèt blanch, m gen tandans omwen ouvè yon diven wouj. Mèkredi, anvan m soti, lè m leve, m ap frape manchèt ogou m. Gèlè nòt pou m ta pran pou bagay sa yo. Non. Non. Jedi. Tu ne peux pas les faire comme ça. Jedi, si vini yon seconde nature, se kòm si w leve le maten, fò w bwose dan w, fò w manje, fò tout bagay. Si w pa fè l, ou p ap santi w byen paske ou fin abitye avè l, se woutin ou li ye. Vandredi se pou azaka, donk menm bagay la, samdi le pli souvan m gen tandans salye gad men menm, donk bosou etsetera. Epi dimanch pou agwe, lasirèn, bagay sa yo. Maintenant, les cérémonies, ça se fait? Une fois par année, paske chak gen epòk yo. Ah, se pa toutan, toutan? Non. Ogou, nou selebre l an jiyè. Dantò ka chwazi selebre l swa an janvye, paske anpil kowenside avèk fèt katolik. Ou ka chwazi selebre l swa an janvye, oubyen ou fè l tou an jiyè. Ou gen Azaka, se premye me. Danbala, se an mas. Gede, se an novanm. Donk, chak gen epòk pa yo. Men ou menm kòm vodouyizan, ou gen dwa gen yon dat fiks kote ou te pran yon angajman, Tankou mwen menm, chak out, mwen gen yon angajman kote ke m gen dwa, swa m deside, ane sa m gen dwa deside, chak kan se peryòd youn, mwen fè yon manje pou youn. Konsa tou, m gen dwa kite l nèt, epi an out, lè dat angajman pa m, mwen fè yon sèl manje, yon sèl seremoni pou tout. Ok, so chak lakou gen dat ke yo fè seremoni pa yo. Ann di ke chak lakou gen angajman pa yo. Yo gen dwa fè l nan menm peryòd. Tankou tout lakou, yo fete Gede menm lè. Yo fete, tout lakou fete Gede menm lè. Freda, majorite lakou fete l menm lè. Menm lè li pa 8 desanm nan moman legliz katolik ap fete Imakile, men 20, 22, 23, 24, pa 24 non, 27, 28 desanm, w ap jwenn gen anpil lakou k fete Freda. Peryòd yo, menm lè dat lan pa tonbe fiks, men yo koyenside. Nan menm zòn nan. Kounya a, lè nou pale de lakou a, kisa pou eksplike aux gens qui ne savent pas, qu'est-ce que c'est? Est-ce que On tout le monde habite chez se yon toi? Qu'est-ce que ça veut kote ki dire? Genyen, oh non. On lakou se yon peristil. On peristil. Tout moun abite chez Se yon kote. 150 personnes dorment chez elles, quoi. Je ne sais pas. Se yon kote ki kouvri e ki gen yon poto mitan. Poto mitan li gen yon koulè, koulè l genyen se koulè lwa ki se mèt bitasyon an. Paske chak bitasyon gen yon lwa ki mèt li. Lakay granmè m se Azaka, lakay granpè m se Danbala. Donk, si poto mitan peristil lakay granmè m se ble endigo, pa granpè m se blan pou Danbala. Sa vle di, depi w rive nan lakou an, w ap rive, w ap rive, w ap gade l, menm depi m rive, oubyen nenpòt lòt sèvitè, n ap gentan konnen ki lwa ki mèt bitasyon an. Paske se koulè poto mitan an. Donk, se sa k on peristil, yo rele l lakou, yo rele lakou tout kote yo sèvi Ginen. Tout kote ke yo fè sèvis lwa. C'est pas là que tu habites. Lakay mwen, m ka deside se yon lakou l ye. Si m leve chak maten, m jete dlo. Lakou m, se kote m dòmi mwen menm, mwen di l. Paske m toujou gen dlo m devan kabann mwen pou m jete kou m leve. Atè a, ou. Lakou m ka anba zòrye m, mwen deside l ye. Ah non, maintenant tu me Si lè m ap dòmi, se la m pi danjere. Depandamman si tout mesaj m ap gen se nan rèv. Non, men se yon fason pale. Lakou se kote fòs mistik ou ye. Ok. Men, nan langaj kouran, sa yo rele lakou an, se yon peristil. Se yon peristil, ok. E se ladan l ke w ap jwenn manbo oubyen ougan, li gen badji l pou l travay pou moun. Ok, je pose la question vraiment terre à terre, mais c'est parce que je veux comprendre. Non, tu poses de bonnes questions. E, so, kòm on manbo, ou pa leve chak jou epi ou wè tes serviteurs tous les jours, comme si c'est pas, ça ne fonctionne pas. Non. Dans ma tête, c'est comme ça, comme si. Se yon wayòm, se yon wayòm, epi y a tous les serviteurs et tout et tout. Dans ma tête, c'est comme ça. C'est pour ça que je demande. Donc, c'est pas, mais ou gen osi, ou gen sèvitè, men se pa M gen osi, m gen sèvitè, m gen badigan, m gen pitit kay. Pitit kay se tout moun ki vini nan mistik lakay mwen. M bay tout moun chak jou. M gen dwa gen yon mesaj ke m bezwen fè pase, m rele yon sèvitè, m gen dwa gen yon seremoni ke m pral òganize, se li k al kòmanse fè sa, fè sa pou mwen. M gen dwa gen yon moun pou m resevwa, selon nivo moun nan travay m ap fè an. M pa vle resevwa moun nan pou kont mwen. Donk fò badigan mwen la. Se kwa sa? Badigan? Badigan se, ann di ke se tankou se yon asistan. Men se moun ke manbo a gen plis konfyans nan li. Paske, pa egzanp, si manbo a sele, sa vle di si l gen lwa, moun sa se li ki responsab boutèy ke manbo a ap bwè a. Nou tou lè de pa ka gen lwa an menm tan? Non, badigan an, le pli souvan, se pa yon moun ki gen lwa fasil konsa. Ok? Yo plis gen pozisyon lakou a yo menm. Sa vle di tankou yon jeneral ki la pou voye zye. Se li, si lwa a, paske le plis, lè w fin gen lwa, souvan, w al dòmi. Paske Ou fatige. Li kite w nan eta fatig ekstrèm. Se li k pou veye Mezanmi, jan m ap ke travay kote yo pral mete w lan. Paske lè sa a, se nan moman sa a ke manbo a li menm, li nan pi gwo eta feblès li. Donk, badigan an se li ki la pou al asire l ke manbo sa a, kote l pral dòmi an, se kote l sipoze dòmi. Pa gen moun enmi ki pral pwofite de sa. Paske lè w fin gen lwa, si se tout on nwit ou fè pandan yon seremoni, w ap fè pwen sou pitit kay, w ap tout bagay, demen maten, li kite w nan yon eta de feblès ekstrèm. Ou gen dwa pa rekonèt ou jiska demen swa ankò tèlman w dòmi. Donk, se moun k ap asire l ke pandan w ap fè sa, pa gen okenn moun k ap antre sou ou. Se sa konba djigan. So, se pa paske manman w te sèvi ki fè ou menm ou Manman m pa sèvi. Manman m pa sèvi. Non, elle, tu parles en Manman m pa t sèvi. Ça peut sauter des générations. Wow. Se granmè m ki te sèvi. Pa vrèman, non. Pa vrèman. E sa k fè m di nou se yon mòd de vi, non. Si nou wè l tankou se yon relijyon e ke fò al legliz pou fè, non. Men si nou wè l tankou se yon bagay kòmsi ou lib ladan l, li pa gen anyen de konplike. Se yon bagay ou viv. M pa santi ke ou lib ladan l. Ou lib ladan l. Non, mais parce que ça devient seconde nature pour elle. Ou lib ladan l. C'est pourquoi elle est libre là-dedans, comme te lever, te brosser les dents, boire ton café, aller à la toilette, te baigner, Ou lib ladan l. Tout sa yo se bagay kote ka konsidere tankou, non. Sa bon piti? Sa se pinisyon, wi. Ou lib ladan l. Non. Eben, se sa lavi. Pourquoi tu n'es pas habillée comme si en siyam epi les M renmen lè yo poze m kesyon sa. Les jupes longues epi les têtes marées. Oui. Les gens qui sont des m'as-tu-vu, chérie, et qui veulent impressionner tout le monde. Li toujou pi bon. Dayè, li pa nesesè pou gen, wi, m gen woz sèlman jodi a. Li pa nesesè pou rive yon kote, pou pa gen seremoni ke w ap fè, pou gen konbyen bag, pil koulè. Kou w parèt, moun ki pa konnen an pa konnen, men sa k konnen an, l gentan wè tout fòs ou. Klè. Sa vle di l gentan wè ak tout lò w marye, l gentan wè kòman pou l atake w, li gentan wè tout fòs ou. 2, ou pa oblije kou w parèt yon kote pou yo idantifye w kòm yon manbo. Lè moun pa konn sa w ye, li pi bon pou ou. Ou pa oblije gen gwo rad, pil long twal, gwo mouchwa toufe tèt tout jounen. E mwen konbat bagay sa a de 2012 jiska jodi an, e anpil moun fè l e yo rann yo kont ke se yon bon bagay. Tout moun pa oblije wè sa w ye. Te gen yon ide fiks sou koze manbo sa a, depi yon moun ki manbo, fòk se yon moun ki gen yon long twal k ap trennen atè, fò mouchwa l monte men otè. Non, pa gen sa. Ou pa oblije konsa. Paske plis fòs ou kache, se plis li pi bon pou ou. Ou pa gen pou montre tout moun sa w ye. An kèlke sòt, èske ou wè tèt ou kòmsi w ap eseye modènize? Se pa kòmsi m ap eseye, mwen fè l. Bon. Mwen fè l, donk sa ki te modènize dèyè, sa ki te eseye dèyè. E jiska prezan sa va. M pa ka plenyen, mwen menm, m pa imajine lavi m san vodou. Waw, m vle konsa. Vrèman pa? Non. M dwe vodou tout sa m ye. M pa imajine lavi m san vodou. Èske lè w te piti ou te. M pa t menm konnen de bagay de vodou menm. M te konn li legliz. Gwo bagay wi mesye. M te konn li legliz. M pa t menm konnen. Men apre, lè m vin rann mwen kont de. M vin di tèt mwen tou, poukisa jete yon bagay, non sèlman ke m ka ede moun ladan l, men anplis de sa ki pèmèt ke mwen gen yon bann ansyen ke m toujou ka chita avèk yo. Non. Lè m wè twòp, m bwè. Epi m relax. Apre m rebalanse. Gon ekilib pou fè. Je m'amuse beaucoup en dehors du vaudou. Tout sa se ekilib ke w fè. Ou pa sipoze rete konsantre 24 sou 24 kòmsi mwen menm m konnen devosyon, m konnen gen prensip, m konnen gen kote tankou ou mèt chèche m nan tout pwogram Pòtoprens ou p ap jwenn mwen. Si se pa yon bagay ke m ap fè. Men jwenn mwen la nan klèb sa nan, non, ou p ap jwenn mwen. Sa se paske m konnen devosyon m pa pèmèt ke m fè l. E l vin pa deranje m. M devlope abitid pran plezi m lakay mwen. Senp. Men si a chak fwa yon moun ki pa sèvi, ki pa menm konn bagay konsa, de tanzantan y ap voye nouvèl pou li, sa vle di kisa? Ki jan de nouvèl? Ke yo reklame w, ke se sa yo k ap mache avè w. Moun ke yo reklame an, se pa nouvèl y ap voye ba li. Paske l ap tèlman pètibe, l ap tèlman rive nan yon etap, li menm ankò, li bezwen jwenn de repons e de solisyon, se li k prale pou l al kòmanse di kisa k ap pase l. Li pral rive nan yon seri de kote ki chaje opòtinite, epi 1, 2, 3, nou fin pase, epi lè yo rive sou li, bagay lan fèmen konsa. Kounye a, l pral kòmanse poze tèt li kesyon, poukisa l ap viv, poukisa l pa gen chans, poukisa sesi, poukisa sela, poukisa l pa ka fè. Li pral kòmanse, paske y ap ba w de kontrent ki pou fè w kòmanse poze kesyon. Men mezanmi! Depandamman. Poukisa yo pa ka ede m nan background nan? Nan, paske yo konnen se imen w ye. Si w alèz nan tout sa w ap fè, w p ap janm chache yo vre. Men nou wè m chache. E konsa l ye. Yo p ap chanje metòd. E konsa l ye. Epi la ou pral kòmanse poze tèt ou kesyon, rive rive w ap jwenn moun sou wout ou petèt ki pral gide w. Mande m mande Fla. Vwala. What's going on? Epi yo pral di w sa pou fè. Se konsa sa kòmanse pou anpil moun. Èske se te konsa pou ou? Ou te jwenn moun ki te kenbe men w, ki te... Est-ce que tu as comme un, comment on appelle ça? Oui, une sorte de... Oui. Pou mwen, li te yon ti jan brital anpil. M pa t, mwen te oblije dans un premier temps devlope lavi mistik mwen e m pral di nou li trè danjre. Paske mwen te al dèyè gon gid paske manman m pa t vle ban mwen verite. M t ap pede fè rèv etsetera. Lè m rive yon kote yo debouche yon boutèy wonm, m pati, m gen dwa, m vin kòmanse santi m malalèz. Oh, ou te rive lwen. Wi. Donk, m pa gen repons, m pa gen repons, m kòmanse ap kriye tout jounen. Paske m pa t konprann sa k ap pase. E lè m ap mande manman m, li di m, o wi, genlè a zanmi m ap soti yo, yo fè m nan dyab san m pa konnen. Ah, mezanmi. Non! Mwen vini bezwen enfòmasyon e mwen te al kot yon manbo ki te vrèman pa t yon bon moun, ki te ka fè m fòl, pèdi tèt mwen nan kouri nan lari, tout bagay, paske se te vrèman pa t yon bon moun. E se apati de eksperyans sa ke petèt, lè m di w vrèman pa t yon bon moun nan, vrèman pa t yon bon, wi, vrèman. Vrèman pa t yon bon moun, vrèman pa t yon bon moun, paske, m pral eksplike nou yon bagay. Yon fi ki genyen chekye, kat, machin nèf chak ane, etc. J'avais 23 ans, hein, k ap byen travay, ap chèche kesyon sou orijin li, rive yon kote, epi kounye a la, w ap rann ou kont ke ou kòmanse pèdi, oh, m te bèl ti pitit lontan anpil. On nèg konn annik gade m, li fè m kado yon otomobil. Kounye a la, yo pa egziste ankò. Ou rete, ou pa gen anyen, lajan m ap pase, m pa konn kote y ap pase. Se wè m wè m rete, m tèlman razè, m pa ka achte menm yon sigarèt ki koute 2 goud. Manman m ap mande m kot lajan m fè, men menm mwen pa konnen kot bagay yo fè. Gon bagay ke yo rele detounen nan mistik. Ou wè sa, pito moun nan tout tiyo li fini. Paske detounen an tèlman di. Se sa k fè yo di w, lè w parèt yon kote, premye sa moun nan fè, ou pa ale nan lakou, kote ke yo pa envite w, paske moun nan ka epi di w, ti pitit sa gen chans, tout zye sou li, etsetera. M pral detounen l. Lè l di w li pral detounen w lan, se yon pasasyon. L ap pran enèji pa w, l ap ba w nenpòt bagay k ap drive. E se, m te viktim de sa. Maltrete sou bitasyon granmè m. Paske, lè kounye a tout bagay sa yo ap pase m, m ap di manman m, m pa wè anwo, m pa wè anba. M tounen moun fou. M demisyone nan travay mwen pou granmesi. M pa, m ap pran yon bann desizyon k ap fè m fè bak. Epi, gon mason, li di manman m, ou konnen kot ti pitit lan sòti, fò w pa fè sa non. Paske l toumante. M fin pale avèk mesye an, li di l toumante. Manman m di, enben oke. Manman m pa janm di m anyen. Sou konbyen jou, m pa konn ki rèv li fè. Li leve nan demen, san bri, san kont. Men fò m di w, premye jou m gen dwa bos ou, paske lè bagay yo kounye a ap toumante m. Se konsa lè w reklame w gen pwotektè w avè w. Lwa a sele m nan kay lan, epi l vini, l gen lè li fè pwen l. Manman m vole baryè a, li di voye valiz li pou li deyò a paske l p ap antre anndan ankò. M gen lè nan dyab li pa konnen. Demen maten, m ap dòmi nan chanm mwen, m tande yon ras dlo k ap vide sou mwen. Manman m rele de frè karismatik, manman m fè moun yo benyen m a dlo benit sou kabann. M kòmanse ap kriye, m sote nan dòmi, m ap kriye, m ap di manman m. Pwoblèm ou. Mesye a pale avè l, on semèn apre, li di m, o, m fè on rèv wi yè swa. M di kisa? Li di, a, Ou gon manje wi pou fè. Manman m pa pran angajman manbo, men se grenn moun tou, si l di w on bagay la ou mèt kwè se sa. Yo vin di l mesaj lan. Men kòman, li menm ankò, li pran wout lan avè m, e m di w lè m rive yo t ap tann mwen. Wi, paske yo di ou pran tan pou mennen. Sa se te yon dekoneksyon total li te ye. Aprann travay, fè, rantre nan chemen inisyasyon, etsetera. Attends, tu as dit. C'est à Léogâne que tout se fait? Non, chérie. Non. Bon, sa fè mwen nan Léogâne poko. Mon grand-père mwen fè toujou à Léogâne. Non. Raquel, chérie, ou toumante bébé. Non, attends, oui, tu as dit quelque chose que li te fè pwen lan kay la. Qu'est-ce que ça veut dire? Pwen an, se yon bagay kòmsi pou pwoteksyon ke lwa a ka vini l fè sou ou. Li gen dwa vini se jis cheve w li manyen epi se yon pwen l fè sou ou. Sa depan de kisa l ap fè kòm bagay mistik l ap ba ou. Mwen m te gen yon lwa agwe ki te parèt, se yon rad ki te sou siyen l te fè m pede mòde ke rad la. Pwent rad la. Mezanmi, bagay yo tèlman bizar, Jésus, Marie, Joseph. Wi. Men yo pa bizar ke sa vrèman. Li pi Yon lwa fè w fasil. mòde pwent yon rad, sa pa bizar? Non. Sophia, c'est un petit peu bizarre. Se pa bizar, paske li lonje pwent rad lan ba ou, l fè w mòde l, epi li fè w siy pou met tout fòs ou ladan l. Kèlke tan aprè, m ta pral viv yon bagay e m rann mwen kont ke se fòs li t ap ban mwen. Pi devan, ou toujou gen eksplikasyon sou tout sa ki pase. Se konsa l ye. Èske w santi ke moun ki pa vodouyizan kòmsi manke yon mòso? Like, am I missing half my life? M pa ka di l konsa, men ann di ke w manke wè. J'ai une autre question qui n'a aucun rapport. Aucun rapport. Kote m travay lan, souvan m tande ke yo di, pa egzanp, lè yon moun malad, si w mennen moun nan kay ougan, bagay fòk, kankou, gen anpil paran ki temwanye ke yo mennen pitit yo kay ougan, yo oblije kite pitit yo fèmen kay ougan pou yon mwa, epi ougan kouche avèk timoun yo. Èske sa se bagay nòmal? Èske sa se kòmsi ça doit se faire comme ça? Non. Ougan just sou fè Ça doit pas se faire, se menm jan. Men poukisa lwa yo pa pini moun sa yo k ap fè bagay malveyan sa yo? Yo gen pinisyon yo. Yo konn pa bon ougan. Se sa. Se tris, hein. Tande byen sa m pral di w. M sonje ke an 2016, te genyen yon dam ki te ap pale de sa sou Facebook, ki te resevwa anpil menas. Yon ougan ki vin di w ke lwa nan tèt li mande pou l kouche w, pa gen sa. Lwa a gen twòp jan, twòp fason pou l ta antre an amoni avè w, pou l ta oblije selon ougan, pou li fè ke, poukisa on lwa ki ka vizite w nan dòmi, ki ka gen tout amoni l vle avè w nan dòmi, pral bezwen danse nan tèt on ougan pou l fè l monte sou vant ou? Sa pa gen ankenn sans. Gen anpil moun ki kite ke yo itilize yo avèk eksplwate yo nan sans sa. On moun ki malad, ou kite l pou on tretman, ougan an kouche l, sa se ougan an k ap regle afè pa l. Sa se on nèg ki wè on fi ki vle pwofite de vilnerabilite li, etsetera. Epi, e dayè, si ou gon moun malad, w al fè on tretman on kote ke yo mande. E dayè, yo pa mande sa nan ti chanm kay. Moun rete on mwa sou gwo bitasyon gran lakou, kote gen plizyè manbo, gen plizyè ougan. Wi, y ap fè, wi, kote gen plizyè manbo, gen plizyè ougan, y ap fè seremoni, y ap bagay, y ap chèche tretman pou ba li. Lè w pran yon jèn fi, ou fèmen l nan yon chanm on moun genyen paske li di w ke se ougan l ye, se ou ki ekspoze l. Men kòm tou m pa ka fin di sa paske gon nivo on pwòch ou malad, ou tèlman dezespere, panike, epi gon mank denfòmasyon, ou pare pou fè tout bagay. E sa fè m di w gen plizyè branch nan vodou, e menm sa ankò, sa se pa menm on kesyon de branch ke l ye, se on kesyon de ou menm ki deside ekspoze on moun nan fanmi w, nan fwaye w, ou kite l avèk on total etranje. Se pa konsa. Ok, lè yon moun ale kay yon ougan oubyen yon manbo pou mande mal pou yon lòt moun, èske se responsabilite manbo a oubyen ougan pou li fè sa? Sa vle di si m vin kote w la, m di w m vle tiye Pyèna. Entèl, wi, entèl te fè m yon bagay, mwen vle. Èske ou menm se yon bagay ke ou ka fè? Mwen se yon manbo makout, mwen pa fè travay sa yo. M konn travay pou m fè pou m defann tèt mwen. Kisa M konn travay pou m fè pou mwen. Mwen se yon manbo pa eritaj, mwen pa yon manbo ki kouche sou pwen. Sa vle di m pa gen papa ason oubyen manman ason, mwen se yon moun ki dirèkteman lye avèk bitasyon granmè m, kote fanmi m sèvi. La, premye prensip ou genyen, se ke lè w limen yon balèn, ou pa gen dwa mande mal pou moun. Si w santi w an danje, si w gen yon moun k ap anmède w, ou gen yon fason pou w fè priyè w. Men ou pa ka kanpe sou yon balèn pou di ke wi, m vle entèl, entèl mouri. Ou pa ka fè sa. M pa fè jan de travay sa yo. Ou pral ka yon bizango, ki se yon lòt branch nan vodou. Paske menm jan gen lannwit gen lajounen an, se konsa tou. Se yon ekilib li ye. Gen maji nwa, gen maji blanch, gen maji wouj ke yo itilize plis pou bagay lanmou avèk pasyon. Donk, gen tout yon diferans. Maji 14 fevriye, Sen Valanten. Ou pa tande maji wouj bay lanmou. Une question vraiment kòmsi. Yo di ke pour être président ici, fò tout prezidan yo inisye, est-ce que c'est vrai? Fò gen dyab sou. Inisye oubyen gen dyab sou. Non, se pa dyab sou. On pwen menm tout prezidan al pran? Yo toujou di menm si un simple laïc, une simple personne ta ale pou prezidan, gon kote menm si pou pran. Pwovèb la di yo pa pre timoun nan jandam. Donk se vrè. Pale a pa senp. Poukwa? Gon dimansyon pou genyen, paske le pouvoir ne vient jamais de manière simple, chérie. Men poukwa nou donn sa vye prezidan? Se pou di ke genyen ki pi matyavel kon lòt e genyen ki fè l, ki fè l sou des sacrifices inosan, etc. Men gen lòt ki gen dimansyon an pou pwoteksyon pa yo, pou yo pa pran nan bagay. M panse ke dosye prezidan an, li... Ou fèmen l. Wi, paske yo tèlman pran angajman. Se pa melanje non, men yo tèlman pran angajman. E ou pa jwenn li pou prezidan sèlman. Moun nan gen dwa gon pòs direktè la, li deside fè de seri de gwo sakrifis nan mitan kafou pou li. Gen dwa, e sa k fè le pli souvan ou anvan gon vye aksidan k rive Pòtoprens. Gon vye bagay, lavèy gen dwa gon bagay ki te fèt nan kafou an ke nou pa t konnen nou menm. Sa k fè ou pa kab senp nan yon peyi kote ke maji a tout nivo, A tout kafou. Blanch, nwa, wouj, egziste e ap fèt tout jounen. Men oh God, si pa egzanp, m vle kwè ke m senp, I mean, dans ma tête, je suis simple. Dans ta tête. Dans ma tête, dans ma tête, dans ta tête, tu es simple. Non, attends, attends, dans ma tête, je suis simple. Non, sa vle di ke kòmsi, nan djòb ke m ye a, kòmsi nou gen kwazad, ou pa senp. Je suis simple. Non, tu ne sais pas. Voilà. Ou pa konnen. Paske pafwa ou gen dwa gon bagay avè w, ke menm ou menm, ou fin gen yon reyaksyon, epi w ap mande tèt ou, poukisa m fè sa? Chak kon w fè l, gen dwa se ou k fè retrè ki bay bon nan jou devan. Men ou pa janm konprann sa. Wow, on a fini? Wi, sa sone lontan. Sa sone, wi. Kontinye, wi. Wow. J'avais dit qu'une heure de temps n'allait pas suffire. J'avais dit ça. Jésus. Merci, Sophia, infiniment. Raquel va prendre une consultation, peuple. On coupe la session 2. Wow. Merci infiniment, Sophia. Raquel va venir te voir en privé. Oui, Raquel, tu peux venir me voir, chérie, y a pas de problème. Vini yon maten. Dabitid, m toujou gen tan ant 9 è e 11 è. Ok. Donk, ou ka gen 2 zèdtan pale anpil sou vodou an, si w vle. Paske m santi w gen anpil kesyon. 2 zèdtan an, w ap gen bagay pou di. Thank you, guys. Merci. Ok, c'est un plaisir. Until next time. Ti chèz ba.